Oh, nek yo panse yo fin bon. Mesye yo panse yo fin alez. Nek yo panse fomi prezident bayo vage. Jovelen di mesye, Atensyon, Mladè pot la map suiv. Sityasyon komplike, Pwede nye tayo la, Jovelen gounjan la, Fon etjen may la so bagay a pa. Girl, you make me happy. E bati Angle kap tombe non? anglais, français. C'est pas là seulement pour nous pousser nous. Je dis à la frère et soeur bien aimé, nous connaissons le pays d'Haïti à passé un moment difficile. Mais, t'es continué chanter. Notre grand journaliste a sa tête dans cette manifestation. T'es revenu chanter si nous pouvons pas vu aller, n'a mouri. mourir. Depi apre asasina jovenel, nou pa we asad vol si, aten nan la ria, bo kote pepl la ankon. Paske misyon l fini, la jan, diob li tap fe ya, fwese sebyen eme yo di, en eh en, -eh, nou rive la, wiga som, ou met retounen nan plasu. Son kapantouye, ou met al resiklete tou. Kou nou bezoun, napre ralo, lage nan la ria, kou enteren nou menase. À sa vol si dans cette manifestation, sin pavoe, jovenel a lè d'ap mourir. Yon le moun de yel, moun sa yo, c'était moun matissan. Moun sa c'était moun kafoufeuille. Moun silayo, c'était moun kafou. C'était moun solino, c'était moun cité soleil, c'était moun badelma. C'était moun karade, c'était moun tabac. Ah oui, c'était moun la saline. Se kretye vivans a yo ki dede de do jounalist la ki tap manifeste. Jodi a la, kretye vivans a yo pasispon si kouri mate midi swa an bakou d'bal. Me kote defanse sa yo, kote moun si la yo ki tap pote revendikasyon pepla pou ki sa jounen jodi a yo pa aten an la ru. Medan matmozèl zè mè syo gade imaj sa ansan matmwen. Ayayay, ay, se jouvelle Moise ki deranje jounen ek yo. Se Chauvenel Moïse ki deranje Chounenegyo a travè Petite Gasson Chauverlin Moïse. Petite Gasson, pou ki sa? An nou li ansan ma kwen? Yon se pti fraz. E bil met tou apwen deye. Si nou pa voè Chauvenel ale, nou tout ap peri. Nan, y ap bien pase la. Non, ya byen pase la. <laughs> non, pepla byen viv. Mpa ka kompran. Mpa ka kompran. Mpa ka kouwe freze se. Avek gren ti deklarasyon sa, jove le fe politisyen wapase mwove jounen. Bukliye sistem yo gonde, si wal gade, an pa po sa, kalite me saj wapwe freze se bieneme. Wap di, oh, sa ka pase kon sa? Eske Haiti a bie manche? Gon seri de moun, fason yo ap komante, fason yo ap repon ou di ket, semble Haiti douz pou yo? Semble Haiti bon pou yo? E, se vre, majorite moun ki te nan manifestasyon, le jovenel Moïse te prezid anjou di ya, yo pa nan manifestasyon. Siyoutou tete de pon yo. se nan nan oposisyon an. Oui, atis yo, gro paste yo, le kran jounalist ki fe 24-30 an den mikro kap defan Haiti, kap travay pou Haiti yo, e nou pa wè yo nan la wè ankon. Nou pa wè yo apote revendikasyon pepla, nou pa wè avoka pepla nan la wè. Se nan hotel lirete yo. Nous ne sommes pas anciens sénateurs. Nous ne sommes pas les pièces qui nous défendre. Nous ne sommes pas responsables de l'organisation droits de la rue a manifester contre le peuple qui est mort. Je me rappelle, c'est toute la 5 jours qui a regardé Mariolène Gilles, Pierre Espérance. Attendez à la rue à manifester contre l'insécurité, contre la vie contre kidnapping. Je à côté yo. vous. Liban pour yon. Mission accomplie. Se tan san tan ou te konjouen ti rapor, lit lit sou kesyon masak. Depi apre asasinan Jovenel Moïse, de vre masak, maten midi swap fet nan peyi da iti, komben rapor ki soti? Komben plet ki pote al eshel internasyonal? Sa, se lit bon pou yo. Prese se bien eme. An palan de moun ki te kon ap manifestek kon Jovenel, mon chè, ki te mwontre ou yon ti videyo, se ekstrememan importan. Aïe <muchin'> aïe aïe, mouniola la soleil la la, dormir dormideo. Ah, repréchantéa pour nous, garçons Mes <muchin'> amis, frères et sœurs so bien-aimés, prêtez attention avec chaque parole qu'ap dit. mouniola la soleil la la, Jovenel dormideo. Téala, Dloala, Jovenel Moïse Domideo. Qui ça Jovenel te dit? Jovenel te dit acteur, soleil, Dloala. Nous capables de développer le pays d'Haïti. Nous capables de retirer tête nous notre dépendance alimentaire. Nous capables de bailler tête nous manger. ce n'est pas moun qui parle, gémoun. À vrai? Gémoun, c'est le soleil qui lève chaque jour. Soleil qui lève dans le pays d'Haïti, c'est l'ICE qui lève aux États-Unis, c'est l'ICE qui lève en République dominicaine. C'est l'ICE qui dans tout le monde. de l'eau, ce n'est pas de l'eau qui pas gagné. L'eau qui a coulé dans jardin en République dominicaine, c'est même de l'eau ça. Pas de l'eau différente sur la terre. Jovenel te dit, acteur. Soley la, glowa, nap fe la jan pou nou mette nan poche nou, nap mette manje nan asyete nou. Li pat salman dil nan bouch, pwiske nan apil ap vil povins, padan nou ten nan boule ka otchou nan pantoprins, padan nou tap suivandre michel ki tap cheche la jan pou l'okipe madam ak pitit waz Etasuni, jovnel Moïse tap estale pomp pou peyizan. Li tap konstuit kanal, Jiska ske yo trouyel. Jodi a komye haisyen ki nan gran gou, Plis pase 5 milyon haisyen nan gran gou. 1 milyon hektatek a planté, Selman 50 mil ki planté. Nou gran gou, nap kouri, Sityasyon an difisil, nap ton ed. Jovenel mo yiste kwa nan travay, Jodi a kote nou. Kote moun sa yo, Sityasyon an vin pi komplike, Eske haisyen sa yo mouri, Mpa kwayo la yo aviv. Eneji sa, fos sa nou tege pou nou tap chante mizik sa. Ay, ay, ay. Moun yo la sole la la, te a la, moun yo la jon jon domi deyo, jodi a ki eskap domi deyo. Nou la bagay la vin pi difisil, nou pa ka monte, nou pa ka desen. Se kouni a mta supose, wè nou ap manifeste, me elas. Se pa te grangou yo te grangou, se pa te mize yo te senti vre, solajan te mete yo de yo pe pa isye. <tip> ay, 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 gado vaib, seng de la te bom na, apre me tou li. Seng de la te bom na, m-m-m-m-m, seng de la, m-m-m-m-m, apre me tou li. Ay, seng de la te bom na, m-m-m-m-m, apre me tou li. Gado vaib! manifesté contre sécurité c'est qu'on y a une sécurité dans derrière nous gang y Quand seul côté ça qui t'a manifesté contre la vie chère green président je dis à ces neuf nous gagnons comment fait supporter elle côté peuple ça côté elle côté elle passé est-ce qu'elle mourit? <laughs> est-ce qu'elle prend est-ce qu'elle dans Biden non <inaudible> Aïe aïe aïe, ça c'est ça, dis nous. Isolant. Aïe aïe aïe, nous t'appel, nous t'appel, garçon Mais, iso, isolant. Jovenel Moïse te dit la taper. Nous t'appel fort jusqu'à ce que nous foutons 12 balles en chambre chambres. Qui l'a n'a pas de se être à un petit tap pour nous? Parce que la situation est été compliquée. Ou non, Zangui? Ki le wabay sepete sa an ti tap pou nou? Ki le wabay res politisyen yo an ti tap pou nou? M konon ge fos ou ge kouraj, menm jan nou tape jovenel, jiska sken nou fel rentran bate. Ki le nabay vivansam an ti tap pou nou? Pepl ap soufri, ap kouri, ap mouri. Ki le nabay ti tap sa? Ay, mwen vin nou bay, se pete ki la onti tap, sityasyon vin pi komplike. Troa l'anè apre asasina jovenel, eske men nou koupe, nou pa ka kontinye bay tap. La jank tenan men, la jank Dimitri Vobla, ki antis toujou. Mwen vin, mwen vin, mwen vin, la bon suportè, izolè. Ay, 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 ti djou le suportè. <laughs> la vsi portè. La ap sipote yi zola li menm. Se sipote, el vin sipote. Nè ti djou? Ki lò ap soti pou fon sipote pepla? Sipote moun ka fou fe yi yon. Sak pa se ki fè noua ou pa nan manifestasyon akou. Bakal la vin pi difisil ou gason. Li pa rive la kayou? Ou pa wèl? Ou pa Haiti ou chanje nasyonalite? Mne sipose wò la wap sipote le pep. La ap supporte isolant. Oh my God. Bagay ou bad avansi. La ap supporte. <laughs> Haiti sa. Non. Haiti sa map gade la. Pou Haiti delivre pe pa isyen. Gen moun foy oba la. Non. Gen moun foy oba la. Pou Haiti soti nan salye la. Gen moun ki pou mette an chenou. Ki pou mande padon. Se pa pepla kap padon yo. Non? L'Eternel ki responsab badoum ba responsab bagay kon sa mwen. Ki yas miye mapadouni moun. Moun vie peche miye. Koze pado pa pou mwen. A e bay l'Eternel. Kite l'Eternel, jere ti pati sa. Moun ap supporte. Kou moun te ka koupren sa? Me o mwen soti supporte pepla. Moun soli nan se fanatikou. Mizik la soti non yop dansel. Al bom nan soti yo ap ashtel, yo ap dansel, yo pral nan bal, yo ap peyel. Jodi a yo ap kourir baka touche, soti supporte yo tou non. Man viwe atis yo ansam, kap foun manifestasyon pou di non. Bakal ap akaret konsa, fok situasyon an chanje. Nou gen moun kap suiv nou, nou gen moun ki remen nou, nou gen moun ki fè nou konfians. Lap supporte izola. <laughs> eee, hey, le tenel papa, jou va, jou vye, jou va, jou vye, pi gam tan de kriye, pi gam tan de plenye, ha? la jovnen Moïse te la, ati sap support, oh my god, ou e Chinmay ki telman ge moun ki bavle ou elot, yon ap met kout pout boulot, telman ge egois, nan, sekte sa, Tellement ils n'ont pas l'autre, pas mangé l'autre, ils pas pour l'autre. Ils n'ont pas l'autre coup de poudre, ils pas mis l'autre cheetah, no et pas mais pour te voyer, je Moïse aller voir, a la yai de bon Dieu. Atis a supporté Dans le mouvement y a fait pour le changement.

nous ne pouvons pas faire quoi C'est ça que nous devons chercher. Si ce n'est pas ça que nous devons chercher, nous devons supposer que oui, nous continuions à manifester. Nous devons supposer que oui, nous continuions à défendre la population. Nous continuions oui, à nous manifester. Ça ne peut pas nous ne pouvons pas en Haïti. Mais quand nous, nous avons exprimé nous, nous nos situations, pour nous, dire. nous parlons ensemble avec nos fanatiques, nos balles qu'on fait, nos musiques qu'on sort, nous parlons ensemble avec les nous. Vous ne pouvez pas arrêter comme ça, non N ap sensibilize moun yo. N ap fay yo komprende yo se moun. Yo pa ka viv yon situasyon kon sa. Nou pa ka mouri. La vi pa vle di anye nan peyi nou. Li pa ka arete kon sa. Men batade nou fè kuit tout moun silans. Kob la fini? Non son kob nou tap fè. Son kob nou tap fè ti, mesye. M di nou son kob moun yo tap fè. A tis yo. Gado pep den atisyon, oh my God! Gado ful! Gado ful den atisyon, on pe pa isyen! Atisyon damble, atisyon ge fanatik! Ay, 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 chanj yo domi deyo! Si, msye, se gen karya polis, se gen refleks polisik, sa teja kone ke el pa soupo zela ankor? Mda koga somi, pa gen karya el, pa gen refleks. Men tout sa gen karya yo la, ave nou. Tout sa gen refleks yo la, ave nou. Kont rezultat. 1000 hmm. goudou yon tepe, yon ban bilkot, non 1000 goudou. Tout sak ge kar ya yon la ansamak nou. Sak ge 25-30 nan politik yon la aven nou. Yon relator tsu, Joseph Flanbe, yon ge 50 an, yon la aven nou. Sak fe 25-30, apsevi blan, yon la ansamak nou. Ansiye prezident vorle, tout la ansamak nou. Tout minis, soti 86 pou vejounen jodia, yon la ansamak nou. Tout ansyen palman te sak ge detwaman dan bakon yo la ansan mak nou. Sak fe karyen, soti azek, monte delege, tobe nan magistra, kite magistra, pre depute, vin senate, vin minis. Yo fe karyen nan politik la, yo la ansan mak nou. Yo ge eksperyans, bam rezil da akoun ya. Nda supose wè nou nan lak.

An ale ou menm. <tip> hmm. mm. E eh, Matyas, Gassan, Koto, Kouartiswi, <tip> Bon komedyen, Bay serye, Matyas an flesh la ponte, Non, Bon komedyen, Se gade n gade, Nou an Matyas fon kout gida, Roup sou nou, Se gade n gade, nou wè machatis. Jojodo videyo. A gen problem. Se gade n gade, nou wè matias devan ambasad la ptouye kou chan blan. Kotel jounen joudzi, a e ba Etazini liye? E w kon sak bella? Li rive Etazini, nan ki sa nan lfe it, nan kesyon ka de jak sou jen fom. A la traka papa. Nan kesyon viole, nan lfe it. Nan kesyon viole. Non nan viol, non lfe it o Etazini, sou bat kon sa. Dans la question de viol sous femme, dans le pays. Côté nous. Nous comprenons la situation difficile. Nous pas dans le pays d'Haïti, mais nous femmes faites Nous ne sommes pas obligés seulement dans le pays d'Haïti pour défendre le pays, pour parler pour lui. Nous avons des gens qui vous suivi vous. Ce pas faire chaque jour, mais on le semaine, ensemble. Nous le font passer. Ou sensibilize populasyon ou di, batay la pa kompe, an avanse, an kontinye travay. Ou kontinye kembe yo, ou kontinye ap sensibilize yo. Men nou patando di tou. Se nan kesyon fom, peze kou fom, yo le fom nou feyit nan peyi les Etats-Unis. Ayayay, jojo domi deyo. Ou toujou kope nan la ria gason. <laughs> Tout an ton jovenel mante pa demisyone, nou kampe nan la riyan. Sak pa se jounen jodi, mpa wè nou nan la riyan, mwen pep la selman kap kouriwi. Men, an ton jovenel anseman vek oposisyon sa nou tap batay anseman akliya, ki as ki ba nou plis manti? Sak te di nou, imediatman jovenel Moïse pa la napge sekurite sou tout fom, yuri la ton ti la nan peyi da iti la pete bwet bwet wii. Mpa wè nou leve nan deryèl nan, pou l ban nou sekiritèl te pou mèt la. André Michel te di, imediatman jo vnen el Moïse alè, peyi ap komanse, foksyonè normalman. Ape di se nou kap foksyonè normalman, paske mpa wè nou nan la ouya. Me, me pep la ouy, pek nou te di nou tap defan nan. Pe pa isyon to an laj, vwa kap ou sa ou pa kap domi alèz. Non, sak palal ka difisil pou jouni, me priye pou yo. Ba yo ma di chon. Ba yo me kredi chon, vire ven redi chon nan deye yo. Priye pou vakabo yo. Sa moun pa kapran, priye fe ekspedisyon nan moun dayo. Yo me chan trop, yo fwa pase mize trop. Nyo te djou imediatman jovenel Moïse Pala, wap gen kouran. Men sakpase depi le jovenel fin mouri, tout poto eten nan peyi da iti. Se pakon gout yo ap boti kal kouran. Nou pa wè yo nan manifestasyon pou edè nou. Gè nga pète bal tout kote. Tout alèz yon kote sak tou nè senat tok. Chak moun apreg la fè yo. E pou mèm selman wap kouri. Pitit wap pran bal, wap monte desan, wap kiton teritwa perdi. Wap traveso pran nou lop teritwa ki pran lperdi. Ou yon nou fèl? Nou fel, yo di a me pale a nan menou, la primati nan menou, tout teritou a iti nan menou. Sak pa se ki fe pa kage la pe. Hmm? Sak pa se ki fe pa kage la pe, pitit gasom. Poutou ye jovenel, senate sa manje pou pou l'mem. ce qui fait pas kage la paix derrière don don carte chargé moun journée jodi à Capcoui où une carte très populaire ben ménagis ça qui te monté sous dans une carte ça que faire journée a à l'pas là encore situation un peu un compliquée yo côté yo ben ici il faut lancer des opérations, chercher des politiciens, chercher des dépôts, chercher des voyants, souveillants. Il faut que nous voyions notre manifestation, notre diaspora, notre pays d'Haïti. Il faut chercher pour nous dire qui s'est passé, pour qui ça Haïti, trouver nos situations difficiles. Conseil pour là, vous avez mangé, vous avez bu, vous n'avez pas dit rien, vous n'avez pas vu nos larouilles, vous avez manifesté ensemble avec nous. Vous n'avez pas vu nos bords côtés, vous avez demander sécurité. Est-ce qu'elle c'est bon pour vous Sil bon pou yo, fol ka bon pou nou tou. Nou pa kap kouye pou yo menm yo alez. Ayayay, ay, volon sa menm vin kache les Etats-Unis d'Amerik. Sa vre? Fini touye jovenel, konba, ret konba, kot konba. Fèm plapou kol nan konba. Gado pep, gado foul, sin pa voye jovenel ale, nap mouri. Ayayay, sete ay, ay. vibe la sa.

Fantom seksyonel. Mèm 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 ki demande mse fin nan koumba sa. Ase m konè gò solisyon nou te kapote. Mm -hmm. Ou pot solisyon an deja gassan. E Ou pot solisyon nan kapital la. Ou pot ka magistrat tout komine nan se gang. Ou se gang tout. Poin final. Jodi kapital sa. Mm -hmm. Se gang ki pou amande. A ske yu yu son gang. Kler. El bouve sa. Ou pot ka magistrat non komine. E pi chak kon komine nan se gang. Ou se gang tout. Se dirijel. E kon yon ou i chevri li menm pa fe parti, li menm ki ya pala gen, jodi an, yon neto persekisyon politik gen yon, menm ki sa yon ito be. Hmm. Age persekisyon politik nan jodi aga som. Hmm. Yo ken be, policye fantom 509 nan telefon ni yo jwen tout detay. Yon ou i chevri sa amare sosis nan som avek nen el kasi, kidnap e moun. Yop, yon nou e kler, yo di se pou. c'est pour il y a été ou il a petit saclet tout le monde qui dans pas payé à comme ça 69 policiers pas illégal ou légal sont des policiers qui ont fonction qui fait sentir caillot il a vraiment ticket pour deux qui viennent sur bac à manger ou bac à dormir jeudi à eux manger ou dormir ils ont à l'aise et ils ont fait journée et jeudi à tous mes tout vous met ça mais policiers nous on a si nous demandes là Premye minister te fè komparizyon an ki chen an ve nou, nou tap met zam nou an te, paske nou tap di nou pa chen yo baka fè komparizyon ba sa la gen nou. Yo di a yo moun la, yo touye prezident, <laughs> yo gen nef volè pou yo sekirize, oh. yo gen ray pou yo ba izolè nan zangi, apre, yo di a yo moun. Nous, mêmes les peuples qui ne rien à dire, nous gardons les policiers comme héros qui ont servi nous dans la journée. Mais je dis, pour le Premier ministre, comparer la police avec les chien, et puis les policiers qui ont servi de la police. C'est pour espérer que nous pour les policiers qui font l'amour dans la rue. Vous avez dit que c'est un massacre à la libération. Non, nous ne parlons plus pour la libération de l'Uri Chevrino parce que l'Uri Chevrino n'a pas de soukote. Je dis à nous à Théa pour notre population, nous ne pouvons pas mettre des bouquettes dans notre jolie. Tant a passé garçon je dis au gagne brique ou gagne <laughs> zab! ou gagne zabe oui. ou bien manger mm hmm vous chouple à chaque fois vous ta si petit dormi pronto mm hmm ah tché garçon moi bien passé oui ou bien manger <laughs>

Li bon pou li. E depi sou Ariel, li bon pou li. Paske pandan jo vnen el Moïse te la, izolant ap djou, nou pa ka nan kan aval, nou pa ka ap dansè, nan mi izè nan insekiritè. Ariel la, teritwa perdi, ouwe, izolant nan tèt chan, lap dansè, lap ya yakol, paske gen insekiritè pou li. Pan mwa ka moun avye. Se te gason vanyan, fam vanyan yo sou Jovenel Moïse. <t 'en> nou telman dekoun san ap fe. Ou rapplo, pwennan Jovenel Moïse te lape pa isyen, yo te di paran yo, maken nou piti tou an ba pi el pou l pa perdi. La nan manifestasyon tabdou, jow vnen la le jodi, lekol louvri demen. Jodi yaman gen bari kad nan ouken out, men nou wakal lekol. <laughs> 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 kote pep sa, kote atisyon. Mwen mm. <laughs> <laughs> ap soti mizik, nou pa moui, nou lan ap viv. Nou lan ap viv. Nou lan ap viv. Men, kote enerji sa pase, kote vaibis sa pase, nan palavem, pou ki sa se konsa nou fini, sak pase. Peyi a bezwe nou, sak pase kote nou. Peyi ap soufri, populasyon ap soufri, moun kafou soli nou bele, kafou fey, kote atis yo. Atis tap si pote atis men. Supote pep la, konti parol Jovenel Moïse te di. Jovenel Moïse te deklare, sistem nan gen bou yo, de gen bou kliye. E moun nou sotan de yo la, se yo menm ki bou kliye sistem. Ok pep a yise, se yo menm ki bou kliye sistem. Nan. La jan Dimitri ya, la jan Dimitri tap fe, chak mwa pou blaka out la, ou te mette ou deyo? Yo tap batay pou peyi vre? Wè ti wè sa nan son, mwen chè? La jan Dimitri tap tou chè nan l'Etat, kit ge la pli, kit ge l'oray, kit ge inondasyon, 12 milyon pou blaka out la, wè? Se pou sa yo tap manifeste, wè? Dimitri fin manje jovnel, wè yo nan la ria anko? Misyon akompli? Ouweyo nan lari nan monshe. Anè bien freze se. Yon moun ki atis. Hmm? Yon moun ki atis. Ouweyo nan lari ya. Ou tapre le yon gason vanyan, fam vanyan. Oliye pou yon defon yon bagay pou peyi yo. Jovenel Moïse di la bayi kouran. Soti manifeste di, prezident fagge kouran. Kole nan den prezident pou ge kouran. Lansé ati sou pral jouen nan 8, ou pa bezwe pe paske tout kote ge li mien. Nan nepot le fanati ki wap kapab soti, al patisipe nan balou, wap fe la jan. Yo pa kempe defan yon bagay pou peyi yo vre. Se la jan kme te ode ya. Ege talan, talan pou fe ki zan. Yon atis sepon ti bagay ki piti. Yon atis kapab kanalize yon peyi kareman. Awek kompotmanl, mesaj la pote, ak fizik li tou. Kompotmanl, mesaj plus fizik, lel debake nan lari avek ou ful moun deyel la prevandike. Le wè tout personaj sa yo, tout atis sa yo, ki gen pil moun ki reme yo, ki gen pil moun kap suyvi yo, kap pote yo mesaj. Awek gouvenman yo ap adrese yo wè. Li pa kap aposhe gade pe paisyen. Poute voye jovenel Moïse ale, gwo ate internasyonal. ki jwen nan gwa mouvi nan Hollywood, te debake nan peyi da iti. Me kote ati sayo, sitiyak si yon vin pi komplike, kote akte sayo. Apre asasina jovenel Moïse mwese, fim yon ap monte sou lan mwa. Kob la bie fèt. Kob la gra. Lote wè yon nan la ria, sou bagay yon tap defan pou peyi yon, la jan Dimitri Kmetero deyo. La jan Oligak Kampi yon. Ah, ah. Moun yon fè nou konfians. Le nou fè bal, yon peye bal la yon al patisipe, yon reme nou akè. Nou soti mizik, yon achte mizik la. Ebi kounya la, nou fè yon leve, yon fè nou konfians. Yo suiv nou, yo kwen nan nou, nou kon kote nou prale, kon bagay nou pense an plus pou yo. E poutan sa fe nou nap regle, se de gou den nap defan. Se pa lan moun gen pou Haiti akon situasyon an difisil ki mette nou deyon. Pase si se te lan moun jiska jounen jodia, nou pa tap fe silans. Me son lajan nou tap defan. Son la jan yo ba nou, nou soti de yo a, ap fe populasyon fe makak. Nou mat ap bien pase, nou mat reten an kote ki pi bien sekurize, kaya la foute tombe sou nou, mbaba nou ma di jan. Pou sa mwen moun soli nou, ap viv jounen jodi ya. Pou sa mwen moun departman la tibonit, ap viv jounen jodi ya. Kote gang de bake, papa ap gade pitit li nanje, gang nan selman pran pitit la. L'allée ensemble avec il fait 5-6 jours. La couchelle devant derrière. Après, ça le voit, il parle. Côté nous. Côté nous. C'est Kounia, nous t'as supposé, nou, sous deux pieds militaires. Nous avons défendu le peuple. Nous avons défendu les fanatiques. Les fanatiques ont toujours supporté nous. À chaque musique que nous mettons derrière, ils ont dansé. Ils appréciez nous, nou nous, nous nou fait appel ensemble avec yo Ils ont débarqué, nous, yo ont nous matin, midi, soir. Mais aidez au tout, aidez yo pour qu'ils yo aillent la ville, pour qu'ils jouent une cop pour payer payent la balle. aidez pour que soient capables d'acheter dans département grand pour qu'ils jouent une cop pour qu'ils payer la musique, la sortie, pour qu'ils consomment. Ils pas suspend supporter nous matin, midi, soir. la nou resipran la ri yo panse son bagay serye nap regle manti se bos nou nap fe plezi son la jok mette nou deyo se pa sentiman nou genye pou Haiti vreman se pa vle nou vle kondisyon la vi yo chanje nou vle yo toujou reten nan mize nan kras la nou vle yo toujou reten nan blakaout la paske nou menm tout la sen jounen nap fe promosyon pou jeneratris patron nou genye pandan lge responsabilite Li gen kontra ansam avèk l'Etat pou l'bay sakpimal yo kouran. Ou gen gwoj generatris ou lakayou ou pa gen problem kouran. Pandan bors wap vole l'ajan an l'Etat, li pa bay servis, wap soti manifestè pou l'ankor, ou sot kriminel tou. E moun sa yo yore le boukliye sistem nan freze sè bien eme. E se pa selman nan etchem mae lan ou jwen yo. Ou jwen yo nan tout sekte nan peyi da iti. Jounalist blofè. Awi, ah, oui, kote yo. Kote miray. Man pa kabliye gason sa. Gason sa te trobo rode pou mwen nan radyo zenit. <laughs> kote zenit. Sak pase, l'ajan fini? Mil goud yo fini? <sighs> non? Moun sa yo. Yo gebo yo pran di fe tou vivan. Franchman. Tou vivan di fe gebo sot nan sèl li tombe sou nou. Moun kriminel dwap. Jodi an da supose nan la ri. Kote Met Morin. Kote Wony Kola. Sye nan zenite goun staf. Moun yo red. Moun yo damble. Moun yo biye manje. Moun yo goun fos. Moun yo goun enerji yop degaje. Lò, tande yo anvi preman chè tou al chè chè jovenel ou rachèl tikal batikal. Ou fè son savel. Mè sak pase tout akou. Nou kase. Se kom si son chodziye glok tabouye pi yo lagon blok glas tchoup la dan. Sak pase mèm. Pa djam nge sentiman vre? Pa djam nge batay vre? Pa djam nge delivrans pou sakipi mal yo? Pa gen atis anko? Pa gen kob? Pam zi visye. Map rap lem, padem tap tende yon matin emisyon, matin deba, louko dezyr, ezayi sezar, etc. Map gade diversatis, youn ap tape lot, youn ap di lot betiz, paske la jante mal separe. Ebi pepla li mem li tap suivyo, li panse yo tap menon batay. <coughs> pepla pe di ni sak, ni krabe, sak fe mal la. Pepla pe di ni sak, ni krab. I pe di kay li, i pe di jovenel. I pe di ni sak, ni krab. I pe di kay, i pe di jovenel, i pe di la vil. I nan la ria. La vil renouvle chak 24 etal. Pe di ni sak, ni krab. I pa ganyan mèm. An yi yi, pepla pa pe jwen. Pa jwen an yi yè. Ou kontre ti salte gen yè, l'oblij ap kouri kite lò. Se ramase ti paket ti mòso drapitit, vò es do l'pete kouri. La courir, ne va pas connaître le bras, la courille. La courille sous toute la terre bénie, pas gon position. Tandis que les gens la ont été dans manifestation, ils a bien mangé, ils a bien vivé, ils sont à l'aise. Et ça qui dérangeait la vie, c'est ça, bien aimé. Les la m'a ont été esclaves à talent, esclave privilégié, esclave salon, c'est des sa gens qui ont Et j'ai proposé à Piret de pa passer Médjade. Lote an degon a isen katake sistem nan, li mem, bosta pa pare tet, pare tet li kon sa. Men se chemechan sa yo, ou sot gade la, se esklave privileje sa yo, se ti kapot sa yo, ti a isen sa yo, 100% menm kou le po, te gre nan som avon, se yo menm kapkan po kap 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 fasou. Se yo menm kapkan po kap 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 fasou avan. Se ba grossi wou libanè a. Non, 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 se ti a isyen sa wou kapkan pa fass wou. Paske goun la jen wou la genan me wou fou. E pi malerezman goun paket malere ak malerez ki panse yon pran pou yon. E poutan, jodi a frazi se bien eme, moun sa yon, yon pe di ni sak ni krab. Pe yon bezwen wou yon ti si yon, kote nou, ap gen ti manifestasyon. Fane fon jan, oui. Wi. Hm, esklav yo franse se bien eme, yo nan la presse, yo nan la me, yo nan la polis, yo nan primatür, yo nan konsey prezidentsel, yo tout kote. Ah, oui. Wi. Ojo di yo gen viv ansam kap frape, men se men patron, se men patron yo genyen. Ou pa sonje, sa gang tap fè nan peryot jovenel mojiste la. Pon nou atis yo menm yo te nan la ru, le yo kempe yo dou, jo vnen la le jodi, le kol ouvri de mi, yo te konsa yo tabdi, pase se menm bos la. Ha ah, ah. ha!